Yo nan moman esè la. Yo pral eseye. Remake, fò n fè l ansanm. Ok, mache ak yon ti bak. Swiv aksyon yo mache a. Se, yo pral eseye, yo pral eseye. Nou mèt poze nou pral wè bagay yo. Ok, nou wè, nou ka wè l. Ok. Fè ti pale. E wi, so nou nan tounaj Ensès. Nou pral fè yon aksyon ki konplike la. Se Christo Tube k ap pale la, nèg priyè a, nèg boutèy la. So, nèg manchèt la nan kay la. N ap frape. Nèg manchèt. Vire kamera sou mwen piti. Ok. Se piti sa. Se piti sa ki rele Christo a. Sa e frè Maxo. Se yon zo frekan li ye, you know. But e misye toujou ap vin pale m de nèg boutèy. Pandan se tan e misye te bay kòb fè boutèy la ki te pote l vini. Pa vin akize m la non papa. Kraze dyòl li se li k ap fè boutèy la, you know. Ok. Wi, m pa pran atè. Fò pran moun nan kamera yo. Wi, m fè l. Fò pran mwen m k ap bay enspirasyon. Wi. Non men nèg manchèt la fè bon travay la, li menm k ap bay sinyal pou konn kilè aksyon dwe kòmanse. Bon kaskad. Ok, ok. Vwala. Se yon bagay pa fasil. Bagay yo pa fasil. Nou va kòmanse la. Devann. Ok. Ou sezi wi, m pa gen dlo la. Ann ale, ann ale. Fò m al yon kote m pran yon ti dlo. Èske w anfòm? Mesye a pa menm kanpe non. Ann ale, vini menm fè. Dakò? Poukisa w demoralize konsa? Mwen ki bay sou yo. Koupe, wi, Marcel ou bay pwoblèm. Marcel ou bay pwoblèm. Youn konsa, youn konsa, wi. Pase pa dèyè nèt, pase pa. Marcel, kanpe kote w ye a. Kanpe kote w ye a. Mwen m ap redi konsa. Pase pa anwo, pase pa anwo. Vwala, vin la, vin la pito. On sèl kamera. Pase pa anwo, pase pa anwo. Ok. Pou n ka pran deplasman nou an. Ok, se pa la fin du monde. Oui, mais c'est pas la fin du monde, ok? Ou pa poze twò eskiz ou. M konprann ou, ok? N a rezoud pwoblèm sa pita, dakò? Men si w te mouri, li pa t ap bon menm. E lè sa bagay la t ap grav. Dakò? Kalme.